Jungle. Nou se Marie, korespondan radyo Dimon Inter. Leta fèk ba komisarya Pò Sali yon zo reken, nou pral gade ak zye pa nou. Vwala, medam, mesye, jan ke n ap swiv lan la, e sa se machin komisarya Pò Sali an. E machin sa ki gen prè de 5 jou depi li la nan komin Pò Sali. E zo reken, medam, mesye. Yon lòt, yon sèl kontwòl. Ok. Djaz la. E sekirite time. E la nou Pò Sali. E nou tou komisarya tou. Ok, se komisarya Pò Sali an. Wi, enspektè, jodi an la nou wè komisarya Pò Sali ki resevwa yon machin zo reken. E nou konnen te gen sousi machin sa nan komisarya. Ebyen, kòman nou menm nou resevwa li? Bon, nou kapab di ke nou salye ou. E nòmalman, veyikil sa, se nan kad efò direksyon jeneral ap fè e pou li kapab akonpanye popilasyon an e direksyon depatmantal Sid osi. E nan kad jefò k ap fèt e ou konnen sekirite a yon ti jan vrèman ap pran lelaj detanzantan e veyikil sa li rive se d'une fason ke pou n kapab mye akonpanye popilasyon an. E paske de jou an jou ke gen plis konplikasyon, men avèk yon veyikil tou tèren konsa, n ap kapab gen posibilite pou nou kapab deplase pi vit. E nòmalman tou gen de zòn nou ta kapab twouve ki ta kapab parèt de zòn difisil, avèk yon tip de veyikil tou tèren konsa, l ap pi fasil e ke pou nou kapab akonpli misyon nou. Ok. Èske se sèlman komisarya Pò Sali ki resevwa li oubyen èske gen lòt komisarya ki resevwa machin? E, alò, nou kapab di te gentan gen komisarya deja ki resevwa. Ok. Komisarya Lèkay ki resevwa, e Kanperen. E nou kapab di Dapou ki gen, ki te deja resevwa deja, e komisarya Sen Jan di Sid. Te deja genyen machin zo reken deja. E nou kwè direksyon jeneral ap kontinye paske nou gen plizyè lòt komin ki pa ko touche, ki pa ko gen tip de veyikil sa, men nou kwè ke direksyon jeneral e DG a e direktè depatmantal Sid la, e l ap fè anpil efò pou li kapab dote nou de tip de veyikil sa yo pou nou kapab e akonpanye popilasyon an nan kad bezwen sekiritè yo pou nou kapab fè pi fasil. Ok. Nou konnen ke se vakans, pou moun ki aleksteryè de peyi an, ki ta renmen vini sitou nan kot sid la, kisa ke ou menm w ap di yo, o pwen de vi sekiritè? E bon, byen ke ou konnen ke nou se yon, nou fè pati de yon enstitisyon yerachize, se, nou kapab di ke pou le Sud, nou gen yon pòtpawòl nou ki se enspektè Lesage, e li te kapab pote plis presizyon, men nou kapab di, kòm nou fè pati de kòmandman an, nou kapab di ke direktè depatmantal la ki t ap fè anpil efò pou sa. E pou dyaspora, sitou pou moun ki aleksteryè yo, nou kapab di ke si yon moun ou se moun sid, petèt ou kapab, nou kapab konnen ke gen yon ti pwoblèm o nivo de transpò, e pa ko vrèman vòl entènasyonal la, li pa ko vrèman, e ayewopò entènasyonal la di li pa ko vrèman ouvè pou moun yo kapab, e ta kapab di pou yo vini dan le sid. Men se pa ta yon pwoblèm konsa, m bay rezon pou yon moun ki, ke w te Lafrans, Kanada, Lèzetazini, o Brezil, Chili, pou pa vini dan le sid. Paske m kwè ke m pa kwè moun yo tande ke nou pa gen, nou pa gen ka de kidnapin, nou pa gen, jan ke nou kapab di pou lwès oubyen ke nou ta kapab di nan kad ensekirite ki genyen nan lwès la, pou nou menm dan le sid, se kòmsi ke nou kapab di se le jou avèk la nwi. Paske pou moun, yon moun ki moun sid, m panse ke moman sa a, se yon moman pou yo pwofite, pou yo eksplwate, pou yo antre lakay yo, yo kapab vini savoure de bon moman. Nan kad jefò k ap fèt, e ou konnen sekirite a yon ti jan vrèman ap pran lelaj detanzantan, e veyikil sa a, li rive, se d'une fason ke pou n kapab